Bonjour et bonsoir tout moun, kòman nou ye? M espere nou anfòm, m espere tout bagay anfòm. Se toujou yon plezi pou mwen chak fwa ke m gen posiblite pou m vin prezante nou yon videyo oubyen pou m vin pataje yon enfòmasyon ansanm avèk nou, mwen rete kwè k ap itil nou. Jodi a mwen pran letan pou m vin esplike nou metòd 3, 6, 9 la oubyen 369 la. Byen petèt ou gen dwa wè y ap bay esplikasyon swa sou YouTube, swa sou Facebook, swa sou Instagram, swa sou TikTok de metòd 369 la. Oubyen petèt li gen dwa an fransè ou pa konprann li, oubyen byen petèt tou ou gen dwa poko wè l. Ebyen jodi a nou vin eseye esplike w kisa ki metòd 369 la, kisa ke ou, kòman ou ka itilize metòd 369 la. Ebyen selon mesye Nikola Tesla ki se envantè metòd sa, misye di 369 la oubyen 369 la se yon kle pou louvri linivè a, pou pran tout sa w gen bezwen, pou atire lajan, lanmou, sante. Metòd sa a p ap pran plis ke 5 minit nan tan w. Li vrèman efikas paske anpil moun ki temwanye de satisfaksyon yo avèk metòd 369 la, kòman yo satisfè. Li vrèman bon, men fòk ou gen lafwa ak pèseverans. 369 la se metòd yo pi itilize an astroloji. Li senp pou fè l. Ou bezwen sèlman 5 minit nan tan w pa jou pou w atire tout sa w bezwen. M ap esplike w li etap pa etap. La loi de l'attraction révèle nous sommes ce que nous pensons. Si nou panse negatif, konsyamman ou enkonsyamman, se li ke n ap atire nan lavi nou. Se paske nou an akò avèk yon frekans baze sou negatif. Pou atire bon vibratwa, ou sipoze lenvèse l. Sa vle di, lè nou di de lenvès, petèt gen moun gen dwa pa konnen l. Paske lè w di lenvès, ou di lòt la. Si l pa negatif, li pozitif. Si l pa pozitif, li negatif. Pou moun ki gen dwa pa konprann li, m eseye fè l konsa, lè m di lenvès, pou nou pa konprann lenvès la. Metòd de manifestasyon 369 ou 369, se meyè fason pou atire sante, lanmou, lajan, tout sa w vle. Ak kondisyon sa w vle a gen rapò ak metòd Nikola Tesla a ki envante metòd 369 la. E enkonsyamman w ap jwenn sa w mande a, w ap jwenn sa ki ou bezwen an. Ou dwe konnen dabò pou w rekonesan pou sa w ap chache a e ekri l nan tan prezan. Kòmsi pa egzanp, ekri l kòmsi ke w te genyen l deja. Kòmsi se yon bagay ki nan men w deja, li gentan nan men w deja. Pa ekri mwen bezwen, mwen bezwen 300 dola. Non, mwen gen 300 dola. Mèsi linivè oubyen inivè, paske se kreyòl n ap pale, oubyen inivè pou 300 dola ou ba mwen pou m regle zafè m nan. Li trè senp. Sa se nan tan prezan. Sa vle di, lè w ekri l nan tan prezan, ou genyen l deja. Dekri yon imaj ke ou imajine ak tout detay, tout sa ou santi. Sa vle di w ap dekri yon imaj, tout sa ou santi. Mande tèt ou, èske mwen genyen l deja oubyen kòman mwen santi m? Si mwen santi mwen genyen l deja, pa egzanp, mèsi inivè pou nouvo travay mwen an ki ban m posiblite pou m travay, pou m reponn avèk bezwen m avèk yon montan de X, mete l X, oubyen de 300 dola, oubyen de 400 dola, oubyen de 500 dola. Repete egzèsis de manifestasyon metòd Nikola Tesla 369 oubyen 369 la pandan 33 jou. Poukisa? Atire imedyatman, oubyen sa ka pran yon mwa, oubyen konsa tou anpil ane ka pase. Men, sa w te swete, sa w te swete genyen an, oubyen sa w te swete jwenn nan, w ap jwenn li kanmenm paske inivè. pa gide avèk tan, paske tan relatif. Linivè pa mache avèk tan. Linivè pa mache avèk tan. Konprann? Menm lè ou poko jwenn li, se poutèt sa ou wè nan kòmansman videyo a nou di w fòk ou gen sa k rele pèseverans, fòk ou gen lafwa. Fòk ou gen pèseverans, fòk ou gen lafwa. Pa bliye fè l avèk lafwa. Fè l avèk lafwa, fè l kwè nan sa w ap fè a e fè l avèk lafwa. Fè atansyon ak sa ou mande a. Nikola Tesla pase avèk 3 chif ki regi tout vi l e li di mwen konnen w magnifisans de 3 6 9. Ou se yon kle pou ouvri oubyen pou antre nan inivè a. Sa vle di ou konprann? Sa vle di Nikola Tesla kwè ke oubyen li di w ke 369 la oubyen 369 la se yon kle pou kapab antre nan inivè a oubyen pou ou an koneksyon avèk inivè a pou jwenn tout sa ou bezwen. Kòman fonksyone metòd 369 la? M pral ba w kòman pou fonksyone, kòman pou fè pou itilize metòd 369 la. Pou manifeste metòd 369 la, ou bezwen yon kaye ak yon plim oubyen yon kreyon. E sa w swete genyen an, sa vle di e sa w ta swete genyen an, èske se lajan, èske kay, èske se sante, èske se lanmou, kèlkelanswa sa l ye a. Ak 5 minit nan tan w e pou santi w prezan, pou lespri w poze. Di ke pou w pa fokis sou lòt bagay, pou w fokis oubyen pou w fokalize w sou sa ke w ap fè a, pou w fokalize w sou sa ke w ap fè a, pou w kapab rive, pou fokalize w sou sa w ap fè a, pou mete tout enèji w pou fè l. Ou dwe nan yon espas konfòtab, yon espas avèk yon mizik rilaks, yon mizik ki vrèman ap voye w nan yon lòt espas. W ap jwenn mizik sa yo sou YouTube, wè, sou YouTube, w ap jwenn mizik sa yo sou YouTube. Ou sipoze byen konnen sa w vle a. Mete nan tèt ou, pa gen plizyè bagay nan tèt ou, w ap di non m ta bezwen sa, m ta bezwen sa. Fokalize w sou yon sèl bagay e fokis sou sa w ap fè a pou manifeste l. Ekri l nan yon kaye. Pou manifeste sa w bezwen an, ekri l nan yon kaye chak maten 3 fwa, chak aprèmidi 6 fwa, chak swa 9 fwa. Se konsa konsyans ou ap reflechi, ap toujou reflechi ansanm ak sa w bezwen an. Epi, gras avèk metòd sa a ki se 3 6 9 oubyen 3 69 ap ouvè pòt inivè a pou w kapab jwenn li. Oudimwens, ou kapab ekri l 3 fwa nan maten, 6 fwa nan aprèmidi, 9 fwa nan aswè. Ou pa ekri l chak jou, men chak jou ou leve, ou li l 3 fwa nan maten, ou li l 6 fwa nan aprèmidi, ou li l 9 fwa nan aswè. Epi konsa, konsyans ou ap toujou ap reflechi ak sa ou swete genyen an. A la pwochèn.